Vo mye ke li pran yon grenn. Kote w wè l ye la, nanpwen nèg ki pase fanm konsa non. Oh, li pa janm di m sa. Gade, se yon jilèt ki file kat bò. E sa w bezwen di biznis mesye a fè la? Non, tande, li te ka pitit mwen. Alò, lè w wè gon timoun konsa, alò w oblije patinen l konsa, se yon vyann, se yon pate. Gon bagay m pa ka konprann nan vye bout karanwen kounye a la, se lanmou k ap fèt, m pa gen wòtè l. Enben, se pran m pran. Rete. Men se mennaj mwen, Bicha. Wi, men, ou nan bagay, ou sou moun, se chen ki fè bagay sa yo sou moun. Ou wè le pwoblèm, Bicha. Bon, mennaj mwen, m la, m ap chill a mennaj mwen, ou wè le pwoblèm. Wi, e sa m t ap di tou. Kisa k pwoblèm nan la, Bicha? Epi, jan w ap bo la, enben, e pou ou ye. Men li genlè bon jan cho wi. Men fò w veye w tou wi. Bon se de jilèt deyò a wi. Ah wi, m konn sa. M konn sa. M ap ba w lis la wi. Ou fè pati tou? Yonn, mwen menm fin granmoun. Ale larivyè a, se yonn. E yonn ki nan kay Richard Cavé yo rele. Yonn ki rele Maggi. Gen yonn ki rele Gazman. Gazman du Sud. Gen yonn ki rele pi piti pi rèd. Gen yon. Oh, oh, kase, kase yo. Kounya Bicha, si w fè madanm mesye yo kite yo.